Mwen salye nou tout trè fò wi, k ap swiv Théodore Construction. Sa fè lontan wi nou pa rantre lakay ou. Men nan moman sa nou jije bon pou nou lage videyo sa. Alò, sa se yon konstriksyon nou pral fè la. Ou konprann? Sa se espas lan. Ou konprann? Se konsa sa ye. Nou gentan kloure tout règ. Ou konprann, w ap swiv pwòpte kòmanse fèt nan tèren an. Alò, pou n al fouye fondasyon kay la. Sa se challenge a ki deja fèt, tout règ deja kloure, nan kloure dwe kloure, ou konprann. Sa se kay ki konstwi anfas lan. Sa se kay. Bon. Sa se kay nou deja make la, mwen deja make tout kay la. Se sa. Se konsa sa ye. Kay sa, li pral konstwi sou 300 mèt tè. Konprann, 300 mèt tè. Pral fè 4 ti apatman anba. Wè nou itilize ti, paske se yon chanm yon sal yo ye. Yo rele sa semi apatman. Ok, yon chanm yon sal, epi atè ap gen 4 pakin. Sa se fòs twalèt lan. Séptico, yo di sa an espanyòl. E mwen fè yon sibdivizyon anndan, mwen divize l an 2. Konprann? M divize l an 2. Ka swiv, nou enpanye tal, nou mete blòk anndan, nou enpanye tal, nou tèmine l nòmal. Sa se kote tout matyè yo pral tonbe. Epi, nou pral mete yon toub la. Lè n rive la pou lè dlo a, lè l kòmanse monte pou l tire dlo an la. Epi de la, gon tou la, anba eskalye sa w ap gade a, anba mòso lebo sa yo, bwa yo. Epi kounye a, pou dlo al fè wout li anba. Men tout matyè pral tonbe la. Si on jou li ta rive plen, epi nou pral mete tiyo pou netwaye l. Sa se kote e matyè pral rantre, matyè pral sòti nan bò sa. Ap rantre la. Sa se tou pou resevwa sa. Sa nou pral mete yon tiyo la osi. On toub 3, on toub 4, eskize. Pou voye dlo kwizin la. Apre nou fin fè la ke lo trampa de grasa. Konprann, lè n fin fè kote pou tout tan e dlo grès yo tonbe, epi sa k ap rete di pou rete di, epi pou dlo ale. Sa se kote nou pral mete yon gwo toub 6 pou netwaye. Ok, se konsa sa ye la. Bon, yon Dominiken k ap pale anpil la, k ap fè yon travay la, kole avèk nou. Sa se Maestro Junior ki avèk nou la. Konprann, se nou k ap fè travay la, Maestro Junior. Nou sonje sitwayen sa. Lè sa nou te fè yon travay nan San Pedro Macorís. Yon gwo bout tonton pwofesyonèl. Men, sèlman ou konnen, nou Repiblik Dominikèn, yo p ap ban nou pase fasil. Konprann? Gen dokiman ou bezwen, yo p ap ba ou l. A vin fè sa ou ta vle fè, ou pa ka fè l. E konsa sa ye, men espas la. Men Dominiken k ap pale anpil la la. E nan travay sa li ye la li menm. Yo vin mete fen nan eskalye sa la. E konsa sa ye. E Maestro Junior ankò yon fwa, ou konprann. E pi, ou gentan konnen moun ki avèk ou an se Théodore Construction. E nou pral bay sèvis la. E m pral fè yon ti filme lari an pou nou na wè. Bon, m toujou di sa. Jan de travay sa yo, m ta renmen m wè se lakay mwen m ap fè yo. Men malerezman, lakay pa ban nou chans lan. Konprann? Men m konnen yon jou, e ti peyi sa gen pou libere kanmenm. Paske se men yon baryè ki separe nou menm avèk la Repiblik Dominikèn. Ok. Men kòman sa ye, men tout konstriksyon ki fèt nan zòn nan. Men kòman sa ye, sa se sab nou k atè la. E sa se gravye nou. Ok. E an atandan, nou pran 2 tonn fè. 1 tonn pou poto yo, 1 tonn demi pou poto yo. Epi 1 tonn 3 uityèm pou fè etriye, pou fè E an en mo pou demare baz la. Nou poko nan dal la menm. Nou poko nan kalkil dal. Ok. Kloti sa w ap gade a la, yo gen pou kraze. E depi lè misye rele m nan travay la, li esplike m kòman l bezwen travay la, m di, sitwayen, w ap oblije kraze kloti sa. Paske kloti sa pa gen plas li la. Travay ou bezwen an, kloti a p ap anpeche w genyen. Paske ou bezwen 4 pakin, 2 a goch, 2 a dwat. Ebyen, ti pòt sa li mal plase. Ti pòt sa dwe plase o sant. Paske kay la pral konstwi avèk yon koulwa nan mitan. Ebyen, m di ti pòt sa tou dwe tonbe fas pou fas a koulwa la, paske espas a goch lan, aprè n fin retire ti pòt la, k ap 1 mèt 20 konsa, 1 mèt 25, lè l pran tèminasyon l ap vin rete 1 mèt 20 konsa. Sètadi, n ap vin genyen espas sa k ap 4 mèt 90, l ap kabe 2 machin san pwoblèm. Epi espas a dwat la ankò, a goch la ap 4 mèt 90, l ap kabe 2 machin, espas a dwat la ap 4 mèt 90, l ap kabe 2 machin. Men jan misye te fè l la, li te fè l a 1 mèt 60, 3 mèt 60, eskize. M di misye dezole, paske machin yo pa ka pake youn dèyè lòt. M di fòk ou retire, kraze kloti la nèt. E misye tande m. E si l pa t tande m tou, bon, sensèman m pa t ap ka fè l pou li. Konprann? Ok, gran bòs. Se konsa sa ye. Konprann? Se konsa sa ye la. Demen si Dye vle la, nou pral mete moun ladan. Jodi a se jedi 31 jiyè 2025. Mwen nan anviwon 5 è la m ap fè ti videyo sa. Sa di, demen si Dye vle la, ap gen moun la k ap kòmanse fouye poto yo. Alò, m pale fouye poto yo paske sòl la p ap ka fouye vre. Sa a se yon wòch, se piman yon wòch. W ap gade tout sa w ap gade la, tout gwo wòch w ap gade la, tout sòti anndan fòs twalèt la. Anndan fòs septik lan, tout sòti. Ok, se konsa sa ye la. Ok. E tout bagay gentan diskat. Tout bagay gentan ok la. A wè. Sa va demen si Dye vle la, Maestro Junior la. Ap mete mesye yo la pou yo kòmanse voye kout pikwa. Ay, blag non frè m. Voye kout pikwa, kote ki sipoze retire tout ti fatra sa yo, tout ti tè sa yo pou tout sòti. Epi kare dèyè poto. Alò, fò m di nou sa, pati devan ap fèt. Bondye beni w. Pati devan ap fèt sou poto. Paske anba l ap 4 e semi apatman, jan m di w la, yon chanm yon sal, men anlè l ap 6. 4 plis 6 ap bay 10. Ok. Epi 4 premye rantre a, se 4 machin n ap resevwa. Sa vle di sou tèt 4 machin yo, n ap gen 2 apatman. Sou tèt chak 2 machin, n ap gen yon apatman anlè. Yon semi apatman. Se konsa sa ye. Nou kwè n ap kite w la. Nou gentan nan 8 minit tan pral kouri pou 9 minit la. N ap kite w la. E n ap fè w viv travay la. E jan l ap dewoule. Ok. Pa bliye ankò yon fwa an konklizyon, se Théodore Construction ki ansanm avèk Maestro Junior Joseph. Nèg Nò, ah, fò m di nou sa, se yon nèg Nò avèk yon nèg Sidès ki la. Konprann, se Nò, Sidès. Okap, Benè. Nou rankontre an Repiblik Dominikèn. Tchaw, tchaw, se te yon plezi.